Mwen te konnen Sogi pa t ap rive fè sa m te mande a. Avan yè swa, mwen pa t ka dòmi. Mwen te pati al nan zòn nò, dèyè yon ougan ke yo di m ki travay byen. Mwen te pale de istwa dans ou a. E li te ban m bagay sa yo. Kisa sa ye? Yon poud ak yon medikaman kont poud la. Ou panse sa ka touye misye? Oh non. Ougan an te di m ke poud sa a ap fè l sitèlman malad. L ap menm vomi Jezi sa a. E kou l fin rann fyèl li, l ap retounen vin kot rasin li te plante a. Mwen te envite l lakay mwen demen maten. Vin demen, bonè nan maten, n a wè sa k pral pase. Sa w wè nan sa? Monchè, m kwè Dansou te parèt pi fò pase Sogi. Men kilès ki kapab reziste devan yon pwazon? Pèsonn! Pastè! O, Dansou! Ala bèl bagay lè yon moun se pitit Bondye! Dansou, mwen tande ke Bondye fè w pote laviktwa. Gloire à Dieu! Wi pastè, Bondye sot banm laviktwa sou pwisans demon yo, sa vrèman bèl. Pitit mwen, ki kote ou pral la? M ta pral nan kokoye a, men avan m dwe pase kay tonton m. Zanou? Men poukisa? Mwen pa konnen. Li te mande m pou m pase wè l yè maten. Petèt se pou l ka mande m eskiz. Mwen priye pou Zannou, genlè li regrèt sa l te fè a. Wi Dansou, m wè sa w vle di a. Men veye zo w, Fòk nou pèsevere nan batay la, paske ènmi yo pap dòmi. Wi pastè. E sa ap mache! Jisteman, se sa n te vle a. Kidonk, nou pral ba l pwazon an? Men kòman? Kòman misye ap fè bwè l? A, li pap bezwen bwè l. L ap nèk met pye l sou li e l ap pran ladan l. Men medikaman an. E men poud la ke m pral simen nan papòt la. Ale, wete kò nou la, li pral vin toutalè. Tonton ou la? Ton Zanou? Tonton! Men m la bò isit lan, pitit gason mwen. Tonton, m te vin kote w e. Wi, m te konnen pitit mwen. Sa w genyen? Ede m. Sa w genyen? Ede m. Ton Zanou, sa w genyen? Men kisa w genyen? Pitit mwen, ede m. Men sa k ap fè w mal? Poud. Mwen pran nan yon kout poud. Se konsa w menm ak Jezi w la vle touye tout moun ki pa pou li yo? Dansou, ou se yon veritab pwazon! Se li, se li menm ki bay tonton l lan kout poud la. Frè m, kisa w ap di konsa? Pa rele m frè, ou se yon lougawou, yon malfektè. Ou revòlte kont lwa yo pou w ka vin met pwoblèm nan lakou a. Wa wè. Alou, sa pou n fè avè l? Arete! Se mwen ki mèt katye a. Si pou n fè yon moun nenpòt bagay, se mwen ki pou bay lòd, pa yon lòt moun. Dasou, èske se ou ki responsab tout vye bagay sa yo m wè la? Non, chèf. Se depi lè m aksepte Jezi a, gen tout bagay sa yo. Si desizyon m nan lakoz tout traka sa yo, se Jezi ki responsab. Sinon, moun ki opoze ak li yo. Jezi! E ou a, Alou? Èske w gen yon bagay pou di? Chèf, se ou ki chèf nan lakou a. Ou ki dwe tabli lapè nan vilaj sa a. Ou, ansanm ak tout lòt fòs ke n pa wè yo. Men nonm sa a! Sot kote l sòti pou l vin met divizyon pami nou nan lakou a. Alou, kisa w vle? Lè yon panyen zoranj ki gen ladann youn ki pouri, fòk ou wete l avan l gentan gate lòt yo. Men kretyen sa yo toujou ap ban n pwoblèm. Men, si yo pa sispann avèk vye bagay Jezi sa a, ou gen pou wè, san ka koule wi. Alò, èske nou tout dakò? Dakò! Chèf, tande m. Se pa neve m Dansou ki mete poud la pou mwen. Se mwen menm ki mete l. Ha! Dansou, pitit mwen. Mwen te vle anpwazonnen w maten an. Men, mwen fouye twou m e m tonbe ladan l. Mwen te vle fè w on gran mal. Mwen te vle pran w nan yon kout poud maten an. Men, Bondye w la te delivre w. Ale, ale! Tonton, ou wè kounye a ke se a Bondye sèlman pou fè konfyans? Mwen padone w e Bondye padone w tou. Men, ap w ap soufri. Oke, sa ap pase. Pèsevere nan nouvo chemen ke ou chwazi a. Genlè, se li k verite a. Nan non Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an, mwen batize w. Nan non Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an, mwen batize w.